Zanmi, kanmarad, frè m, sè m, ami, e Ayiti tankou aletranje, men mwen. Men mwen, mwen retounen pou n kapab vin fè yon ti kozri. Men mwen, mwen retounen pou n kapab pale de Ayiti pa nou an, Ayiti cheri nou an. Mwen sonje byen moun ki raple nou kòman nou te konn travay anpil dans l'histoire de la chanson, la musique haïtienne, kòman nou te konn pwomote des artistes, kòman nou te konn fè des émissions extraordinaires. Sa fè yon bon ti tan nou deyò, jodi a nou retounen. Nou retounen paske nou gen anpil bagay pou nou pale. Mwen te voye yon mesaj, gen anpil zanmi ki te gentan abòne, nou te fin kreye radyo la RTN, Radio Télévision du Nord, gen anpil moun ki gentan abòne avèk li, nou te di byento l ap sou ekran. Nou antisipe, nou vini pli vit ke posib pou nou kapab vin fè yon ti pale jodi a. Paske 18 me a, mwen asiste a des choses ki eksite mwen vin parèt pli vit ke posib pou vin fè yon ti pale ak sosyete ayisyèn nan, pou vin fè yon ti pale avèk jèn yo, pou vin fè yon ti pale avèk pèp ayisyen an, pou vin fè yon ti pale avèk moun ki renmen Ayiti yo, moun ki pa konprann tou valè Ayiti. Paske pou sa m wè 18 me a, ki ta dwe yon jounen de refleksyon pou sa k ap pase ann Ayiti aktyèlman, 18 me pa ta dwe yon jou kote moun ap fete, danse, bwase ren ou pran plezi. Se ta dwe yon jounen de refleksyon, menm si li ta ka akonpanye de kèlke chanson ki pou kapab atire moun vè sa ki bon pou peyi Dayiti. 18 me a, mwen te gen yon gwoup ki Orlando ki te envite mwen. Lè m gade, mwen wè li gen 2 pwofesè distwa yo mete ladan l ki va gen pou pale distwa Dayiti. Sa te enterese m pou m t al tande, pou m te wè kòman sa ye. Premye bagay ki desepsyon mwen ki fè ke mwen antisipe vin fè yon ti pale avèk nou, se premye rezon an sa. Men lè m rive, mwen wè yo pa te akòde tèlman enpòtans vrèman a listwa, paske menm 10 minit yo pa te mete disponib pou yo te pale de istwa Dayiti, pou te pale de drapo ayisyen, pou pale de enpòtans ke nou ta dwe genyen nan zye lemond, pou nou te pale de valè pèp ayisyen an, ke se premye pèp nwa endepandan, fyète ke nou ta dwe genyen, paske se nou sèl ki fè sa ki te fèt la. Depi 1804, depi 1803, pa janm gon lòt nasyon ki fè sa nou fè deja. Yo pa t bay moun yo tan, yo te pito nan tan nan plezi, nan tan nan danse, tan nan pran plezi, tan nan jwe mizik, tan pou fè moun danse, men yo pa te pran tan pou te fè yon ti fòmasyon a moun petèt ki pa konn peyi Dayiti. Dezyèm bagay ki atire m jodi 20 me a pou m vin pale, se ke maten an pandan m ap swiv Radio Éclair, mwen tande animatè lan ki ap soufri de konpòteman elèv lise k ap iwonize Desalin, ki di ke Desalin se paske li pa t vo anyen, li pa t konprann anyen ki fè l t al ba l endepandans, kòmsi y ap pase l nan betiz. Yo fè yon chante, yo dekonpoze chante a. Telfort nan Radio Éclair, li vrèman t ap soufri de sa. M di monchè, nou pa kapab la kòm yon pwofesè, yon moun ki abitye ede moun, e nou pase de tan de 1996 jiska dènye ane m ap kite Ayiti, nou t ap travay avèk jèn, swa nan lekòl, nan fòmasyon, nan radyo, pou moun kapab renmen Ayiti. Otan de fwa ke nou vivan, nou pa ka kanpe. Sa vin aktive m davantaj pou m kapab lanse premyè emisyon Sur le Boulevard. Sa fè m aktive m pou m kòmanse avèk emisyon an, pou nou pale avèk jèn yo. Nou remèsye premye gwoup moun ki gentan abòne avèk paj la lòske m te lanse envitasyon an, il y a de cela 3 à 4 jours. Nou envite nou pou n pataje sa nou pral di yo avèk lòt moun, pou n fè kòmantè, pou n diskite, pou nou lanse deba pou yon lòt Ayiti a. Nou p ap vin fè politik. Nou pral pale peyi. Nou pral pale lanmou. Nou pral pale kòman Ayiti se yon peyi de grande valeur. Si jodi a nou nan tout pwoblèm sila yo, se vre nou Ayisyen nou ladan l, men gen anpil lòt moun ki kontribye pou nou rive la a kote nou ye a. Premyè emisyon an n ap dedye li an memwa de yon gran òm ke nou p ap ka bliye. Se Rony Paul. Anpil moun Ayiti, moun Okap Ayisyen de jenerasyon mwen, yo konnen sa Rony Paul te fè pou lachanson. E ke Aprè Rony Paul, se te mwen menm ki te kenbe avèk nou, ki te kenbe pou la chanson te kapab gen yon gran valè, la pwezi, la kilti ayisyèn. M kwè ke anpil moun Okap konnen vwa sa a, anpil moun Okap konnen sa nou fè deja dan la chanson, sa nou fè deja dan la kilti ayisyèn pou nou pèmèt ke peyi a evolye. Nou retounen avèk antisipasyon, paske sa k pase 18 me sa a, sa k pase nan peryòd sa a, li eksite nou pou nou fè yon ti pale avèk pèp ayisyen an, pou nou fè yon ti pale avèk jèn yo, pou nou fè yon ti kozri avèk yo. Tout emisyon an, nou pral dedye li a moun nan Nò, moun lakay mwen, Ayisyen lakay mwen, moun a Kap Ayisyen. E nou vle salye Radyo Nirvana de Mèt Ichè, ki se premye radyo ke nou te kanpe emisyon Boulevard des Artistes depi 1996. Le Boulevard des Artistes, se te Radyo Nirvana. Nou vle salye tout pèsonèl jiskaprezan ki la, Radyo Mega, Radyo Venus, nou gen Radyo Paradis, Radyo La Voix du Nord, se sou de radyo ke nou pase o Kap Ayisyen pou nou kapab preche, pou nou kapab atire moun sur la culture, kòman pou yo kapab renmen peyi yo. La chanson te à l'ordre du jour. Nou p ap bliye des artistes ke nou pwomote, ki te renmen emisyon an, des hommes ki te konn kriye lè n ap pwomote sèten emisyon pou n ap pale de la culture haïtienne. Sa fè yon bon ti tan ke n kanpe a Kap Ayisyen. Tankou nou ta salye Tinès Salvan. Nou genyen l'artiste Jacques Sauveur Jean, ke nou te pwomote anpil nan peryòd ke yo t ape evolye dans la chanson, dans la musique. Nou p ap bliye Gaga Sito ki te rele Gary Pierre, yon lè sa, malgre l t ap viv aletranje, men nou te konn pwomote l e sa te konn sansibilize l anpil, paske nou menm, nou pa te janm travay pou nou te kapab ganye lajan, paske nou te gen mwayen nan men nou, nou te pwofesè, nou te direktè lekòl, nou te enjenyè, nou t ap travay, men nou te gen yon lanmou pou lapatri, nou t ap ede atis yo evolye, e se sa ke nou santi nou vrèman konsyan e ke nou di, le tan ke n ap viv, nou pa ka rete bouch be, fòk nou tounen. N ap salye e Grégory Telfort tou, se yon atis ke nou te ede anpil, san oubliye Michael Saint-Pierre, atis e vè lèzane 2000 ke nou te travay anpil ansanm avèk li pou te pèmèt ke jodi a li rive sa l ye a. Nou vle salye tout moun avan menm ke nou kòmanse. Jodi a nou pral pale un peu du drapeau haïtien. Mwen atire pou m pale de drapo a. Answit, nou pral kite tout kestyon yo pou nou menm aprè, pou nou reflechi ansanm ki vrè koulè drapo peyi Dayiti. Paske bagay yo vrèman, anpil moun pa konprann. M ap gade dèzòm ke yo rele dè pwofesè, dèzòm k ap pale de istwa Dayiti, ki pa menm kapab gen mwayen pou yo idantifye vrè koulè drapo peyi Dayiti. Kisa yon drapo ye? Anpil moun toujou trè difisil pou yo kapab konnen, pou eksplike jèn yo ki enpòtans drapo a, kòman pou yo respekte l, kòman pou yo ba l pli de valè. Tout emisyon jodi a, se pou zanmi nou yo, se pou fanmi mwen ki ankouraje m pou nou retounen fè fòmasyon sila yo pou la chanson, pou la pwezi ayisyèn, pou la kilti ayisyèn. Zanmi kanmarad, ankò yon fwa nou retounen, men mwen, men mèt Monkè, men mwen, nou retounen pou n kapab fin fè ti pale, ti bat bouch sou yon paj istwa Dayiti. Nou pa yon istoryen, men nou se yon chèchè. Nou se yon moun ki renmen Ayiti anpil, tout moun konn sa. Moun k ap koute nou, ki pral koute n atravè lèzond nan tout mond lan, an patikilye moun Ayiti, moun nan Orlando, nou konnen se pa yon istoryen, men se yon chèchè. Se yon moun ki renmen Ayiti. Jodi a nou pral fè yon ti bat bouch sou le drapeau haïtien. Kisa ki vrè koulè drapo Ayiti? Ann poze kesyon sa a. Ki vrè koulè drapo Ayiti? M vle raple nou ke yon drapo senbolize valè de yon pèp, valè de yon nasyon. Yon drapo nou kapab di tou se tankou yon ADN. Se zafè tout moun. Se zafè chak grenn moun. Tout moun konsène zafè drapo. Se sa k fè ke mwen gon pouse pou n vin fon ti pale di drapo ayisyen. Jodi a se 20 me 2025. 18 me 1803, 2025, sa fè 222 zan di drapo ke nou ta rele drapo des nouveaux libres de la colonie française. Poukisa nou di se drapo des nouveaux libres? Paske nou pa t ko pran endepandans. Nou vle konprann sa. Sa ki te fèt a Lakayè, aprè kongrè a, 18 me 1803, se te drapo des nouveaux libres. Le premye janvye 1804, 2025, sa fè 221 an. 221 an di drapo de lendepandans peyi Dayiti. Men le 20 me 1804, eskize m, 20 me 1805, 2025, sa fè 220 an du drapeau de la nation haïtienne. Konprann byen sa m di la. 18 me 1803, 2025, sa fè 222 ans du drapeau des nouveaux libres de la colonie française. Le premye janvye 1804, 2025, sa fè 221 ans du drapeau de l'indépendance peyi Dayiti. Men le 20 me 1805, 2025, sa fè 220 ans de la nation haïtienne. 220 ans depi premyè konstitisyon peyi Dayiti a te gen tout lwa, tout prensip, tout règ ki reji yon nasyon te ekri le 20 me 1805 ki te bay koulè drapo a. Sa fè 220 ans depi le jeneral, l'empereur Jean-Jacques Dessalines te di men ki koulè drapo peyi Dayiti dwe ye. Men ki koulè drapo la nasyon ayisyèn nan dwe ye. Se nwa e wouj. Se yon fyète pou nou. M raple m lè m timoun, respè ke nou te genyen pou drapo. Lè m timoun, m ap grandi, depi 8 è, tout biwo leta, tout lekòl dwe monte, dwe hise le drapeau haïtien. E si w nan machin, ou rive nan yon pòs polis, oubyen nenpòt ki kote y ap monte drapo, ou fèt pou kanpe machin nan. Non sèlman ou kanpe machin nan, men fò w desann machin nan. Ou kanpe dwat. Si w gen chapo nan tèt ou, fò w retire chapo a, paske se debou, tèt nu e an silans pou salye le drapeau. Dezyèm bagay ki te enteresan, li te gen le serment du drapeau ki te ekri pa lekriven, le poète, l'ethnologue François Duvalier, fò w resite sèman an. Imedyatman apre w fin resite sèman an, im nasyonal la pral kòmanse pandan ke drapo a ap hise. E lè l fini, se lè sa tout moun gen dwa deplase. M raple m tou lè m te lekòl, Collège Pratique du Nord, li te gen mèt Leroy Jean François ki te direktè lekòl la. Lè l kanpe sou balkon an, lakou a plen elèv, menm si yon bigay oubyen yon mayigwen mòde w, ou pa ka fwape l, paske l ap gade tout moun. Ou fèt pou rete fiks, avèk men w leve, dwat, anfas ou, fikse drapo a, pou w ap site le serment du drapeau. Imedyatman aprè, fanfa lan pral woule pou l kapab jwe lim nasyonal de la République d'Haïti. Ann tande sèman an, le serment ki te ekri pa lekriven, le poète François Duvalier. Imedyatman aprè, n ap koute lim nasyonal pou n kapab demare avèk emisyon an jodi a sur le drapeau haïtien. Je jure devant Dieu et devant la nation d'en être le gardien intraitable et farouche, qu'il flotte désormais dans l'azur pour rappeler à tous les Haïtiens. Les prouesses de nos sublimes martyrs, de la Crête à Pierrot, de la butte Charrier de Vertières, qui se sont immortalisés sous les boulets et la mitraille pour nous créer une patrie d'où le nègre haïtien se sent réellement souverain et libre. Aprè lim nasyonal, nou pral jwe pou nou yon lòt im ki rele Hymne à la jeunesse. Se yon tèks ki te ekri pa Édouard Tardieu, Édouard Antonin Tardieu, ki entèprete pa tout jenès lan. Jèn kounye a yo, petèt nou kapab di yo toujou ap pale de timoun 2000, byenke se ansyen yo ki gate yo, yo pa konnen Hymne à la jeunesse. Paske gen de fwa, se yon tèks pou li ki pou ranfòse w, ki pou pèmèt ke ou nouri nanm ou. Menm lè kretyen konn sa, si w pa li Labib, nanm ou pa ka nouri. Fòk ou konnen Labib. Lòske w rive devan yon obstak, pou konnen egzakteman ki vèsè pou resite. Se menm jan avèk yon seri de tèks, yon seri de im ki pou fè fyète nasyonal. Lè w jèn, lè w se Ayisyen, ou fèt pou konnen yo. Paske se yo ki ranfòse w davantaj. Se yo ki fè w santi w fyè. Lè w rive yon kote, yon moun soti pou imilye w, ou kale je nan je l. Ou gade l dwat. Paske se sèl nou menm kòm Ayisyen ki gade blan, ki kale je nan je blan. Nou pral fè w koute im nasyonal. Nòmalman, e dedye, alò, pa im nasyonal non, hymne à la jeunesse. Se yon bèl tèks. Pa egzanp, nan tèks la, nous lisons : Nous te voulons, chère patrie, puissante et forte à tous les yeux. Nous te voulons, terre bénie, digne à jamais de nos aïeux. Libre et prospère, ils t'ont léguée. À leurs enfants, nous qui t'aimons. Avec ardeur dans la mêlée, pour ton salut, nous lutterons. C'est nous, jeunesse étudiante. C'est nous les grands, nous les petits. Demain, la gloire d'Haïti. Vainqueurs, joyeux, l'âme est fervente. Toujours en avant nous irons, la tête altière et haut les fronts. Écoutons l'hymne à la jeunesse. Nous te voulons, chère patrie, puissante et forte à tous les yeux. Nous te voulons terre bénie, digne à jamais de nos aïeux. Libre et prospère, ils t'ont léguée. À leurs enfants, nous qui t'aimons, avec ardeur dans la mêlée, pour ton salut nous lutterons. C'est nous, jeunesse étudiante, c'est nous les grands, nous les petits. Demain, la gloire d'Haïti, les cœurs joyeux, l'âme fervente, toujours en avant nous irons, la tête altière et haut les fronts. En avant tous et d'un pied ferme, car nous voulons les fronts. Oswald Durand se te yon powèt ayisyen. Anpil moun pale de Oswald Durand kòm yon powèt sèlman sou le plan santimantal. Non, Oswald Durand se te yon powèt inivèsèl. Li ekri Nou konnen yon powèt inivèsèl, se Dye, lanati, lanmou, tout choz. Li pale, li pendre nenpòt ki bagay ki fè l byen, tout sa k fè l byen, tout sa k fè l mal. Oswald Durand, se li menm ki ekri lim prezidansyèl ke w toujou wè fanfa Palè Nasyonal toujou jwe nenpòt gran seremoni ki genyen, w ap wè ke fanfa Palè Nasyonal ap jwe im prezidansyèl. Lim prezidansyèl se yon tèks ankò ki trè enteresan. Se yon tèks ki make la fierté des nègres, se yon tèks ki pale de valè du drapeau haïtien, paske nou menm, se kòm nou te di, se sèl pèp ki pran endepandans nou atravè san nou, atravè lèzam. Pa gen pèsonn moun ki te ban nou l. La liberté, ça ne se donne pas, ça s'accapare. E nou menm, se rape nou te rape libète nou avèk fòs nan men blan fransè alepòk ki te premyè pwisans mondyal, tankou wè Etazini ye jodi a. Si w vle fè yon ti bak pou 1803, se te Lafrans ki te gen valè ou wè Etazini gen jodi a. La grande puissance, la plus grande puissance mondiale, les États-Unis. Se konsa Lafrans te ye vè lèzane 1803. Tèks sa a te ekri, nou pral li pou nou, im prezidansyèl lan, se yon tèks de Oswald Durand e te mete an mizik pa Oxide Jeanty. Tèks la di, Nous, quand nos aïeux brisèrent les entraves, ce n'était pas pour se croiser les bras, pour travailler en maîtres les esclaves ont embrassé corps à corps le trépas. Leur sang à flots engraissé nos collines. À notre tour, jaunes et noirs, allons, creusons le sol légué par Dessalines. Notre fortune est là dans nos vallons. L'indépendance est éphémère, sans le droit à l'égalité. Pour fouler heureux cette terre, il nous faut la devise austère : Dieu, le travail et la liberté. Écoutons l'hymne présidentiel écrit par Oswald Durand et metté en musique Oxide Jeanty. Nos aïeux brisèrent les entraves, ce n'était pas pour se croiser les bras, pour travailler en maîtres les esclaves ont embrassé corps à corps le trépas. Leur sang à flots engraissa nos collines, à notre tour, jaunes et noirs, allons, creusons le sol légué par Dessalines. Notre fortune est là dans nos vallons. L'indépendance est éphémère, sans le droit à l'égalité. Pour fouler heureux cette terre, il nous faut la devise austère : Dieu, le travail, la liberté. Dieu, le travail, la liberté. Zanmi, frè m, moun ki renmen Ayiti tankou mwen menm yo, nou retounen pou nou fè yon ti bat bouch sou istwa drapo ayisyen. Kesyon an poze, ki vrè koulè drapo Ayiti? Nou lanse kesyon an e nou pral fè yon ti bat bouch. Apre sa, antre nou, nou pral eseye nan kòmantè yo fè ti deba pou nou kapab idantifye apati de istorisite nou pral fè de drapo a, nou kapab idantifye egzakteman ki vrè koulè drapo peyi Dayiti. Sonje m di nou, nou pa yon istoryen, nou se yon pwofesè, nou se yon chèchè. N ap ede nou konprann, idantifye idantite nou. Vrè Ayisyen ke nou dwe ye a. Ki koulè drapo nou? M p ap di nou anyen. Atravè istorisite a, n ap ka dekouvri ki vrè koulè drapo a, e nan kòmantè, n a va diskite ansanm, n a va pataje lèzide pou limyè kapab jayi. Ti kwen de tè sa ki kote nou fèt la, mwen menm avèk ou, li rele Ayiti. Ayiti sa a, te abite pa dè Tayino, dè Zotoktonn, avan larive de Christophe Colomb. Vè lèzane 1492, Christophe Colomb debake nan ti kwen de tè sa a. Li wè se on kote ki pwospè, se on kote ki gen anpil richès. Li retounen ann Espay pou l al di larèn ke li dekouvri yon kote ki rich anpil, fòk nou mete men sou li. Efektivman, de retou, li mete men sou ti kwen de tè sa a, li rele l Hispaniola, ki siyifi Petit Espay. De 1492, Christophe Colomb debake nan zòn nan, li anvayi zòn nan, li komèt anpil krim, li fè anpil richès, nou kapab di li vòlè anpil richès nan sousòl nou yo, paske se on kote ki te gen anpil lò, anpil richès nan sousòl la. De 1492 a 1503, anviwon 12 an, prèske tout Tayino yo te gentan mouri. Yo tiye larèn, Anacaona, Caonabo, tout te gentan disparèt. E lòske Christophe Colomb, les Espagnols, dizon, vin dekouvri ke pa gen ase de moun pou pwize sòl la, pou yo kontinye pwize richès ki genyen pou retounen ann Espay, de konsè avèk Pòtigal, an 1503, li fèt venir des Noirs en Afrique, antase kòm de sardin, gen ki mouri nan batiman, gen ki pito tiye tèt yo ke yo pa vini nan esklavaj, pou yo kapab vin eksplwate sòl la, pou yo menm jwenn ase de richès pou al anrichi Lespay. E lè sa a, ti kwen de tè sa a, o premye tan, avan larive dè Tayino, ki te gouvène pa lè, avan larive de Christophe Colomb, ki te gouvène pa lè Tayino, kounye a, se Lespay ki vin pran direksyon. Tayino yo pa te gen drapo, yo te distribye an tribi, se son dè siy ki te reji tribi yo. Men apre lè Tayino, Lespay vin pran tout peyi a, tout lil lan, e Lespay kon konbine dè richès. E sa te dire apeprè 200 zan Lespay t ap eksplwate ti kwen de tè sa a. Se jiska la fen de sezyèm syèk ta pral gen premye gwoup fransè ki ta pral debake nan ti kwen de tè sa a. E premye gwoup fransè sila yo, yo te rele yo dè pirat. Yo te tonbe nan zòn Latòti. Christophe Colomb, lè l rantre, li te rantre Mòl Sen Nikola. Men, dezyèm gwoup moun ki pral antre, se fransè yo. Pirat yo te tonbe Latòti. Nou sonje istwa Dayiti, e pirat yo, yo te rele yo lè boukanye, lè flibistye. Yo te twouve yo nan ti kwen sa a. Lè yo rive, yo wè se yon kote ki gen anpil richès, yo tou anpare ti zòn nan. Lè sa a, nou ta kapab di gen yon dezyèm gwoup ki vin enstale yo nan ti kwen de tè sa a. Yon dezyèm gwoup rapas, yon dezyèm gwoup eksplwatè. Se te dè Fransè, notamman aple lè pirat, lè boukanye e lè flibistye. Arive lèzane 1625 pou rive 1663, anpil Fransè te debake nan zòn nan. Men yo te plis debake nan zòn Leyogàn, nan zòn sid lan, kote ke yo tèlman te vin anpil, yo te etabli yon koloni. E lè sa a, drapo fransè a te vin ap flote nan peyi a, te vin gen de drapo. De gwoup moun, Espanyòl yo yon bò, Fransè yo yon bò. E depi lè sa a, batay vin kòmanse ap fèt nan koloni an pou ti kwen de tè sa a ki se pa nou, ki rele Ayiti an. Fransè yo tèlman bouskile Espanyòl yo, e vè lèzane 1697, Espanyòl yo pral siyen yon trete, notamman aple le traité de Ryswick, le traité de Ryswick avèk Lafrans, kote ke yo sede koloni an, yo sede lil la a Lafrans, yo fè bak, e lè sa a, Lafrans vin dirije lil antyè, li vin gen sèlman yon sèl drapo ki flote nan ti kwen de tè sa a, se le drapo fransè, ble, blan, wouj. Fransè yo te etabli tout fòs yo. E lè sa a, tout esklav yo te fèt vini ankò, ankò e ankò, des Noirs d'Afrique, pou yo kapab vin eksplwate sòl la. Tout richès ke nou te genyen nan tè la, yo pran tout bwote mennen an Frans. Lè sa a, ou konn kòman Lafrans te rele Ayiti? Li te rele l la perle des Antilles. Li te rele Ayiti tankou se la colonie française, men se te le Paris de Saint-Domingue. Tèlman li te kwè ke Ayiti se te yon pi bèl kote, se la k te ba yo tout mwayen ki fè jodi a Lafrans sa li ye jodi a. C'était une île prospère, surtout département de la République d'Haïti. Très prospère, avèk kakao nou, kafe, lè sa te gen koton, endigo, te gen anpil, anpil bagay, richès ki te gen nan sousòl la, lò, avèk tout lòt bagay ke nou kapab gen ki gen nan sousòl, ke yo t ap eksplwate pou te pèmèt ke y al nouri Lafrans, e sa k fè ke yo te konnen koloni sa a, ou konn kòman yo te rele l? C'était la colonie la plus prospère. Lafrans te pran kontwòl jiskan 1789, drapo fransè a ap flote, men arive 1789, te gen yon lòt van ki t ap soufle, se yon van de gè. Te vin gen lit entre les grands blancs et les petits blancs, lutte entre les blancs et les affranchis, lutte entre les esclaves et les blancs et les affranchis. E sa k fè ke dans la nuit du 22 au 23 août 1791, ta pral gen sa k rele insurrection servile des esclaves. Esklav yo te revòlte, yo te batay kont blan yo, e yo te vin konstitiye tèt yo kòm yon gwoup mawonaj ki di, dezòmè, nou p ap pran baton ankò. Dezòmè, yo p ap eksplwate nou ankò. Dezòmè, nou p ap kite blan an manipile nou ankò pou l ap bat nou, pou l ap tiye nou, tiye madanm nou, tiye pitit nou, pou nou menm, pou nou kapab pwize de lò, pwize de tout materyèl pou yo kapab pote al fè richès yo an Frans. E lè sa a, li vin gen sa k rele insurrection servile des esclaves. Les insurgés kounye a pral monte premye drapo nwa yo, pral monte nan koloni sendomengwaz la, ke yo te rele koloni de Sendomeng, se te yon drapo mov e nwa. Depi yon esklav wè yon drapo mov e nwa flote, se yon mesaj. Li konnen ke se yon kwen de rasanbleman kote l wè drapo a, fòk li kite sa l ap fè a pou l kapab al ateri nan kwen de rasanbleman. E sa k fè yo te pale de mesaj yo, tankou kòd lanbi, tankou yon lòt bagay ki te ini esklav yo. Men premye drapo nwa yo, les esclaves noirs venant d'Afrique, te flote nan koloni sendomengwaz lan, se te le drapeau des insurgés, le drapeau mauve et noir, se te an 1791. Drapo sa te kontinye flote de 1791 jis pou rive 1798, aprè le débarquement de Sonthonax atravè twazyèm komisyon sivil, ki vin wè ke bagay la depase yo, paske te retounen avèk entansyon pou l te retabli lesklavaj, men lè l rive, bagay la deplase l, depase l, li te oblije bay afranchisman jeneral dèzesklav. E lòske w fin bay afranchisman jeneral dèzesklav, sa vle di ofisyèlman, esklav yo lib, yo pa nan kache, nan batay tout tan ankò. Lè sa a, Toussaint Louverture, ki te la, ki te batay kont lèzespanyòl pou lè fransè, tanto kont lèzanglè, eksetera, pou lè fransè, ki te jeneral, lyetnan jeneral pou Lafrans, lè sa a, Toussaint vin pran responsablite l, Toussaint vin jeneral an chèf de lil. Jeneral an chèf la vle di le gouverneur de l'île entière. Se pa gouvènè Repiblik Dayiti non, Toussaint te gouvènè de lil. De 1798, aprè lafranchisman jeneral, jiskan 1803, Toussaint te vin rekonvèti drapo mov e nwa lan an drapo fransè, ble, blan, wouj. E se drapo sa Toussaint te kenbe, li te aksepte tèt li kòm le gouverneur de l'île coloniale. Toussaint pa te janm gen entansyon pou l te met Lafrans deyò nèt. Men Toussaint te vle yon sètèn endepandans. E sa k fè listwa di nou li te gen yon lèt ke l te ekri a Lafrans, kote l te siyen l le premier des Noirs au premier des Blancs. Men li te toujou dakò tèt li kòm le gouverneur de l'île. E youn nan bagay ke Toussaint te fè, ki pa te nan entansyon Desalin li menm, ki diferan de Desalin, li te vle konpòte l kòm yon endepandan, si nou ta vle asosye l pou nou pèmèt nou konprann sa Toussaint te dwe fè a, se tankou jan Kanada ye a. Li pa gen yon prezidan, men li gen yon premye minis, men toujou sou gouvènans Langletè. Donk se menm jan Toussaint te vle fè l. Li te vle yon gouvèneman endepandan, men ki te toujou sou responsablite de la Frans. Jiskan 1803. 1803, 18 me, pwal gen kongrè de Lakay. Kongrè sa a se kote ke tout jenero yo nan tout kwen, menm Lamour Dérance ki te kanpe an opozisyon, ki pa t vle rekonèt Desalin, ki te monte lòt drapo, tout moun nèt te envite, te konvoke a Lakayè pou yo te fè le premye kongrè ki pwal mennen nou a batay de Vètyè sa a le 18 novanm. Paske kongrè ki sa l vle di? Se tankou nou ta ka di la cérémonie de Bwa Kayiman. Seremoni Bwa Kayiman ki te fèt de la nuit du 14 au 15 août 1791, li pral mennen a la résurrection servile des esclaves le 22, 23 août, imedyatman aprè. Ce sont des rassemblements ki motive moun pou al batay, ebyen se menm jan. Le congrès de la Cayenne, se te yon kongrè kote ke tout ofisye, tout moun te reyini nèt, tout gwoup. E se lè sa yo ta pral rekonèt lotorite de Dessalines, pou yo te remèt Dessalines peyi a kòm le général en chef pou l dirije. E Dessalines lè sa a, aprè yon rapò ke l te fin resevwa de Pétion, kote ke yo te di peyi a vrèman pa yon peyi ki vle yon endepandans, men li vle sèlman yon sètèn otonomi, paske se le drapeau français ki flotte toujours nan ti kwen de tè sa ke Dayiti. Dessalines te pwofite nan kongrè Akayè a, sote sou yon drapo fransè, li dechire blan an nan mitan, li rapwoche e li remèt Catherine Flon pou l koud, li rapwoche le bleu du rouge, men se te yon drapo emotiv, le bleu du rouge, e kote ke nan drapo sa a, yo te ekri ladan l, Liberté ou la mort, c'était le premier drapeau, le drapeau bleu et rouge, liberté ou la mort, ki te toujou reprezante le drapeau des nouveaux libres. Bleu et rouge avèk yon grafiti liberté ou la mort. N ap pran ti poz, n ap tounen. Nou sot koute Carole Demesmin ki sot chante pou nou Hymne au drapeau. Carole Demesmin, tout moun konnen l sou non atis li, Carole Mawoule, se yon fanm Leyogàn ki chante, ki vrèman gen de tèks ekstraòdinè, petèt ki ekri, gen anpil tèks li gen ki ekri pa Jean-Claude Martineau. Carole se yon atis vrèman ki reflete la valeur de la culture haïtienne, ki chante pou Ayiti. Nou sot tande l avèk bèl vwa melodieuse li, bèl vwa charmante li, ki sot chante pou nou, e Hymne au drapeau. Nou sot pale de drapo ayisyen, de diferan transfòmasyon ke l sibi de 1791 a 1798. Nou di drapo a te gen koulè mov e nwa, men arive 1798 jiska 1803, drapo a te gen reprann la couleur du drapeau français, paske lè sa a, Toussaint te konsidere peyi a kòm yon koloni fransèz, li te konpòte l kòm le sèl gouvènè nan koloni an, lè sa drapo a te flote, se te yon drapo ble, blan, wouj. Men arive 1803, aprè le congrès de la Caille, sonje m sot di nou, drapo a te transfòme. Li vin yon drapo ble e wouj, dispoze nan sans vètikal e ki te ekri Liberté ou la mort. Sonje ki dat wi, se te 18 me 1803. E kongrè sa a, se li ki ta pral ranfòse fòs esklav yo. Kote rele Desalin ki te jeneral an chèf, ke yo te fenk nome nan kongrè Akayè a. Ou ta pral pran Kristòf, ou pral pran Jerè, ou pran Gaba, ou pran Kapwa Lamò, Petyon, e ou pran tout lòt ofisye yo, nèg yo te gen yon piman nan janm yo, e ke yo te di ane sa a p ap fini pou yo pa fè sa yo dwe fè a. Efektivman, le 18 novanm 1803, aprè, apati de dènye konba, pa bliye ke le combat de Vertières n'était pas le seul. Te gen anpil lòt konba ki te fèt avan. Tankou konba de la Crête à Pierrot, te gen konba Ravin à Couleuvre, te gen konba e sa yo te rele bay dans le sud, te gen anpil lòt konba ki te fèt. Men le combat de Vertières, le 18 novembre 1803, c'était la dernière combat. La dernière combat, kote ke tout jenero yo te la, en absence de Pétion ki pa te la nan konba sa a, tout nèg te la. Yo te vini pou yo te batay. Men, sous la direction de Capois Lamort, le 18 novanm a Vètyè, ki te rive anvan a Vètyè, ki te atake la butte Charrier pou rive Vètyè, Rochambeau te oblije wete chapo devan nonm sa a ki rele Capois Lamort lan, e ke les Haïtiens te ganye batay la. Nou te bat la première puissance mondiale, la plus grande puissance à l'époque, ki se te la France. Nou te bat li. Tèlman te gen sòlda ki tonbe bò kote nou, men tèlman te gen anpil lòt sòlda ki tonbe bò kote jeneral Rochambeau, ki te anvwaye espesyal pou vin retabli lesklavaj aprè lamò de Leclerc, yo te retire chapo devan jeneral la. Yo te retire chapo devan Capois Lamort. Malgre ke chapo l te ranvèse pa de boulèt, cheval li tonbe pa de boulèt, men avèk epe an men l ap kriye an avan. Nèg yo te vin pè masak sa a. E yo te fè bak. Yo te aksepte ke yo pèdi batay sa a. Sa se te 18 novanm 1803. E le premye janvye 1804, a Gonayiv, o Gonayiv, Ayiti, avèk an tèt le jeneral Dessalines, ta pral pwoklame endepandans peyi Dayiti. La proclamation de l'indépendance d'Haïti se faisait le 1er janvier 1804, o Gonayiv. Kote ke nou pral hisse le drapeau de l'indépendance. Toujou ble e wouj, men avèk la sèl diferans, yo te retire grafiti libète ou lamò lan, e yo te sèlman vire sans drapo a, li pa t vètikal ankò, li te vin orizontal avèk ble anwo, wouj anba. Sa se yon twazyèm transfòmasyon di drapo. Premye a, se te le drapeau des insurgés. Dezyèm lan, ble e wouj, libète ou lamò a, se te le drapeau des hommes libres. E twazyèm lan, ki vire sans, san ekriti libète ou lamò lan, ki vin orizontal lan, se le drapeau des indépendants. Men le 20 me 1805, aprè la premyè konstitisyon ki kreye la patri, paske lè w gen tè lan, ou gen moun, fò gen lwa. Lè sa a, ou vin gen yon patri. E ke nou vin kreye la patri ayisyèn ki gen tout lwa, tout prensip, tout règ ki reji yon nasyon, pa la patri ayisyèn, ta di nou la nasyon ayisyèn, tout lwa, tout prensip ki reji la nasyon ayisyèn, li ekri nan konstitisyon 1805, ekri pa le jeneral Jean-Jacques Dessalines, qui était à l'époque l'empereur Jean-Jacques Dessalines, l'Empire d'Haïti, li te kreye an 1805. E konstitisyon te di, la couleur du drapeau haïtienne, c'est noir et rouge. Nwa ki senbolize le peuple haïtien, paske Jean-Jacques Dessalines te di, kèlkeswa koulè po w, depi w ann Ayiti, ou se nwa. Ke w gen po klè ou nwa, ou se nwa. Le noir ki senbolize le peuple, et le rouge ki senbolize le sang ki te vèse pou peyi sa a te jwenn endepandans li. Chak fwa, alò sa se kòmantè pa m, chak fwa ke drapo ayisyen sa, le drapeau noir et rouge ap flote, van ap vante l ap flote, lè w leve tèt ou gade drapo sa a, fyète ke w genyen an, ou frape lestomak ou, ou di sa se san m ki te vèse. Se pa kado blan te fè nou, se san zansèt nou yo ki te koule pou bay nou endepandans sa. Nou pral pran ti poz mizikal avèk la vwa de Michel-Ange Basile, L'union fait la force. Nou retounen, n ap fè yon ti rapèl pou nou. Nou di ke le premye janvye 1804, le drapeau d'Haïti, c'était le drapeau bleu et rouge disposé dans le sens horizontal, bleu en haut, rouge en bas. C'était le drapeau des indépendants, drapeau des hommes indépendants, drapeau de l'indépendance peyi Dayiti. Men apati de 20 me 1805, c'est le drapeau de la patrie. Ou du moins, excusez-moi, je dis la patrie, c'est le drapeau de la nation haïtienne. Le drapeau de la nation haïtienne, parce que l'empire d'Haïti te vin kreye avèk Jean-Jacques Dessalines. Nèg yo pa te pran anpil tan. Poukisa yo pa te pran anpil tan? Paske se te Jean-Jacques Dessalines. Le seul! Tankou mwen gen yon nonm ki toujou pale Jean-Jacques Dessalines, lè l ap pale li di Jean-Jacques Dieu Saline. M pa bezwen repete non l, anpil moun konn tande radyo Ayiti, ou ka tande se konsa misye pale Dessalines, li di l Jean-Jacques Dieu Saline. Se te sèl le Jean-Jacques Dessalines ki te genyen vrèman entansyon pou libere tout moun sòti de lesklavaj. Il était tellement vrai. Li pa t kontante l sèlman de libere Ayiti, men yo te travay pou libere tout nwa, oudimwens tout moun ki nan esklavaj. Paske nan konstitisyon ke l te ekri 1805 lan, li di, tout moun ki santi dans le monde ou an difikilte, rantre an Ayiti. Depi w rantre, ou lib. Tout moun ki santi ke ou nan esklavaj, kèlkeswa kote w ye a, depi w rantre an Ayiti, ou lib. Se te travay sa a Jean-Jacques Dessalines te fè pou l kapab libere peyi Dayiti e libere lesklavaj dans le monde entier, aboli, disons, l'esclavage dans le monde entier. Se te lespri de Jean-Jacques Dessalines, l'intention de Jean-Jacques Dessalines, petèt ki te li sèl. Pami tout jenero yo, se li sèl ki te gen entansyon sa a. 1806, nou pral pèdi anperè lan. Rèv Jean-Jacques Dessalines lan ta pral disparèt. Yo fè konplo. Yo tiye rèv anperè lan. Paske anpil nan jenero yo ki te etidye an Frans, ki te pitit fransè, ki te konn kwè ke lè fransè yo disparèt, se yo menm ki ta dwe pran tè yo. Paske tè sila yo, se eritye papa yo, se konsa yo te kwè l. Men lòske Jean-Jacques Dessalines pral di, les terres de Saint-Domingue doivent appartenir aux Noirs, ils les ont acquises à la sueur de leur front. Nèg sa yo pa t janm dakò. Eskize mwen, mwen entèprete pawòl kolonèl Paulin an pou m kapab di ke se suè fwon yo, se lanmò, se san yo ki te ba yo l. Men Desalin, ki sa l te di? Vrè pawòl Desalin te di a, li te di ke si nou vle pran tout tè yo, nou di se tè papa nou. Et les pauvres noirs dont les pères sont en Afrique. Kòmsi yo p ap gen anyen? Di m si yo p ap gen anyen? E Desalin te di, si nou vle di tè yo se pou nou, nou pwal fè sa k rele vérification de titre de propriété. E se atravè sa ke nèg yo te konplote. Mesye afranchi a po klè yo, yo ta pral konplote pou yo te tiye anperè lan. Yo asasine anperè lan. E depi 1806, Ayiti tonbe nan debandad. Ayiti tonbe nan pwoblèm. Ayiti tonbe nan soufrans. Ayiti tonbe nan nèg anwo, nèg anba. Ayiti tonbe nan yon gwoup de moun akapare tout byen yo. Yon ti gwoup de moun o detriman de tout sosyete a jiskaprezan. Se sa k fè se ti gwoup de moun a po klè ki gen tout richès peyi a nan men yo. Paske yo di se te tè manman yo, se te tè papa yo. Men yo bliye ke se te san nwa yo ki te koule pou te bay endepandans sa a. E nan moman sa a, peyi a te vin divize an de pati. Sèt repiblik te divize an de pati. Li te gen Christophe ki te dan le nò e Pétion nan sid. Christophe te kreye le royaume du Nord e li te konsève koulè drapo Desalin te bay lan, nwa e wouj. De 1806 a 1811, drapo Wayòm di Nò lan t ap flote tankou Desalin te kite l. Men vè lèzane 1811 a 1820, Christophe te fè yon modifikasyon nan drapo a, li te mete yon kisè ble nan mitan l de 1811 a 1820 jiska sa mò. Men Pétion de l'autre côté kreye la République d'Haïti. E l te fini avèk yon drapo ble, blan, wouj pou l te fè plezi a Lafrans. Li retounen avèk menm koulè Lafrans lan, paske li fè drapo a ble e wouj, avèk o fwont, o milye, yon pati blan e ki gen ladan yon palmis avèk yon òneman ki gen ladan l lèzòneman sakre, eksetera. Men, sa ki lesansyèl, gen yon etòf blan ki vin tonbe nan drapo a. Chak fwa ou gade drapo Pétion an, ou wè klèman se la koulè ble, blan, wouj ki senbolize oubyen menm ki similè a drapo fransè a, paske li te toujou montre ke li vle retounen a la Frans pou l kreye yon repiblik ki te toujou sanble a la koloni fransèz. Sa fè jiskaprezan, ou wè ke koulè sa nou genyen an, li toujou predomine. E pou mwen menm, se yonn nan gwo pwoblèm peyi Dayiti. Dessalines a été assassiné. Le pays s'est dit, la République s'est divisée en deux parties. Christophe dans le nord et Pétion se trouve dans l'ouest. Peyi a vin divize an de pati. N ap pran yon ti poz mizikal avèk le groupe Kata ki pral chante pou nou Men dans la main. Se sèl fason nou kapab chanje peyi sa a. Yon sèl dwèt pa manje kalalou. Divizyon pa regle anyen. Tout royaume divisé sera détruit. Le groupe Kata, Main dans la main. Frè m ak sè m yo, sonje m di nou ke n ap fè yon ti bat bouch sou listwa di drapo peyi Dayiti. Sonje m toujou di nou, nou pa yon istoryen, men nou se yon chèchè. N ap eseye ede jèn yo konprann ki vrè koulè peyi Dayiti. Lè m pale de ki vrè koulè drapo peyi Dayiti. Gen moun ki fè syans mistik ki di ke yonn nan twoub peyi Dayiti genyen se paske yo chanje koulè drapo a, nou pèdi idantite nou, mistikman, gon bann bagay ke nou pa kapab fè. Mwen m pa konnen. Men sa n ap fè la, se listwa. N ap pale tankou s on chèchè. Nou li plizyè tèks, paske listwa se le récit du passé. Anpil moun pale kòman sa te ye. Lè nou balanse l, n ap ban nou egzakteman yon rezime de diferan faz, de diferan koulè, transfòmasyon drapo a sibi. E lè sa nou menm, n ap fè konklizyon ki vrè koulè drapo sa a. Raple nou ke nou di ke aprè lasasina de Dessalines, peyi a divize an 2 pati, Christophe dans le Nord et Pétion dans l'Ouest. 1806, 1818, Pétion, nou pèdi Pétion. Peyi a pèdi Pétion, Pétion est mort. E li pral ranplase pa Boyer an 1818. Arive 1820, 1806, 1820, Christophe pral mouri tou. Lè sa Boyer, qui était déjà dans l'Ouest et qui te konsève le drapeau de Pétion, bleu, blanc, rouge, avèk yon etòf blan nan mitan, avèk palmis lan, eksetera. Nou tout kwè drapo a. Lè Christophe vin mouri an 1820, Boyer vin dirije tout repiblik lan, li inifye repiblik lan, e lè sa a, drapo a vin on sèl koulè, kòm la couleur de Pétion, bleu, blanc, bleu et rouge, avèk yon etòf blan nan mitan. Muni de yon palmis, eksetera. Arive 1822, soti 1818, 1820, rive 1822, Boyer vin dirije lil antyè. M ap fè yon ti rapèl pou nou. An 1679, apati de trete de Ryswick, Lespay te fè bak e l te remèt Lafrans lil antyè. Yon lòt ti rapèl m ap fè pou nou, an 1798, aprè lafranchisman jeneral dè esklav, Toussaint Louverture te vin pran kòmand lan e l te gouvènè de lil antyè jiskan 1881, nan premyè konstitisyon ke Christophe te ekri, se te la constitution des hommes libres, Christophe te ekri l kòm le gouverneur de l'île entière. Men arive 1822, Boyer pwal ankò dirije lil antyè. Sela ve di ke batay ke n te mennen pou endepandans peyi Dayiti, pou n te chase Lafrans, jan n sot di l lan, le 18 novanm 1803, se pa te batay pou la Repiblik Dayiti ke n te fè, paske nou chase Lafrans, se te batay pou lil antyè. Sa vle di, pa te gen, pa ta dwe gen 2 peyi nan menm lil lan. Paske lil te apateni a Lafrans, nou bat Lafrans, nou repouse l, nou pran peyi a nan men l, se ke nou te pran lil antyè a tèlman vrè, Boyer, an 1822, te vin ap dirije lil antyè. Men arive 1844, eskize m, pandan Boyer ap dirije lil antyè, te vin genyen pwèske 2 repiblik. Poukisa nou di te pwèske genyen 2 repiblik? Se paske pati ke de lès ki te okipe pa Lespay, lòske la, e Fransè yo te, e Boyer te vin okipe l lan, li te rele l, yo te rele l la República del Haiti Español. La República del Haiti Español, sètadi seksyon espanyòl. 1822. E se te jis an 1844 yo pral di Sendomeng pral pran endepandans li. E endepandans la ke l pran lan, se san sòld. Lè m di san sòld lan, li pa t peye pou sa, li pa t goumen pou sa, li pa t tiye moun pou sa. Bwaye te vin pa la, finalman, vin gen yon mouvman revolisyonè ki te genyen nan repiblik lan. Alò, m ap pati de, m ap pale de repiblik pati espanyòl la, e nèg yo pral vin kreye yon lòt repiblik, jodi a ke nou rele la Repiblik Dominikèn. 1822. Bwaye renye de 1818, apre lamò de Pétion, jiskan 1844. 43, jiskaske Bwaye pa la, te vin gen plizyè lòt prezidan ki pase, yo konsidere menm drapo Pétion te kreye a, le drapeau bleu et rouge avèk etòf blan nan mitan an. Yo te kreye, kenbe menm drapo sa a, plizyè lòt prezidan. Jiskan 1847, avèk Soulouk, te toujou genyen menm drapo sa a, à la montée de Soulouk. Te gen menm drapo sa a. N ap pran ti poz mizikal ankò, n ap retounen pou nou vin kontinye pale de transfòmasyon de diferant koulè drapo peyi Dayiti. Yon Ayiti ki se te la perle des Antilles, jiskaprezan, ki se la perle des Antilles. Yon Ayiti ki te tèlman pwospè ke yo te rele l Paris de Saint-Domingue. Yon Ayiti ki te konn, ki te pli bèl nan Karayib la, alò dans le monde ke lòske Lafrans t ap eksplwate l. Tout richès Lafrans, li te akeri l apati de ti kwen de tè sa a, l'île d'Haïti an patikilye, se la pati d'est, sètadi la pati wès ke nou rele la République d'Haïti, nou te jwenn ki te yon peyi pwospè atravè nos sous-sols, atravè kafe, kakawo, endigo, tout sa nou te genyen kòm richès ke blan t ap eksplwate. Se ti peyi sa a, m pral ede nou pou n koute yon chanson de Marie Michelle Sorel ki peindre la valeur peyi Dayiti ke n ap pale jodi a. Marie Michelle Sorel eksplike nou kòman Ayiti a te bèl, kòman Ayiti a, lè w ladan l se yon paradi. M pa kwè gen yon peyi listwa l pli bèl, m pa kwè gen yon peyi ki pi dou, yon peyi ki pi enteresan ke Ayiti. Ann tande Marie Michelle Sorel nan yon tèks ekstraòdinè ki rele Dlo Kokoye. Nan pwen tankou dlo kokoye lè nou chita anba pyebwa. Marie Michelle Sorel. Plis toupatou nan tout branch bwa. Dlo kokoye yo kana sèk, se sa ki rafrechi moun nou, nou je chade kan Ayiti, pa gen mo ak lòt kote, se bon bagay ke nou manke, lè lavi a chanje wout nou e voye. Après le départ de Boyer, après le départ de Jean-Pierre Boyer, pral gen plizyè lòt prezidan ki pase, tankou Philippe Guerrier, li te gen Jean-Louis Pierrot, nou kab konsidere tou Faustin, e pa Jean-Louis Pierrot, li te gen Philippe Guerrier, li te gen Jean-Baptiste Richer, dizon. Tout moun sa yo te gentan pase, tankou Charles Rivière, avant l'arrivée de Soulouque en 1847. De 1843 a 1847, te gen plizyè lòt prezidan ki te gentan pase. Faustin Soulouque pral monte an 1847. De 1847 a 1849, disons, de 1843, après le départ de Jean-Pierre Boyer jusqu'en 1849, menm drapo ble, blan, wouj ke Pétion te kreye a, avèk yon etòf blanch nan mitan, muni de yon palmis avèk des ornements, et cetera, des bonnets phrygiens, tout sa, li te toujou rete ap flote nan ti kwen de tè sa a. Arive 1789, ah, eskize m, arive de lane 1849 jiska 1859, sonje sa m di nou wi, se te rèy de Faustin Soulouque ki te monte an 1847 jiska 1859. Donk, 2 zan apre Soulouque fin monte, se te drapo Bwaye a ki te toujou ap hise nan sòl peyi Dayiti. Sou le sol peyi Dayiti. Men, arive 1849, Faustin Soulouque pral transfòme drapo a, li pral ajoute yon ekisè ble nan mitan drapo a. E Faustin Soulouque te renye de 1849 jiskan 1859 avèk menm drapo sa a, le drapeau bleu et rouge, muni de yon ékisè ble. Aprè Soulouk, pwal gen plizyè lòt prezidan ki vini. Plizyè lòt. Ka gen kèk ti lejè transfòmasyon de bann orizontal ou vètikal, men drapo a toujou rete menm jan. Le drapeau bleu et blanc avèk yon etòf blanch nan mitan, mini de palmis lan ke Pétion te kreye a. E sesi, sa te pouswiv jiskan 1957. Tout prezidan ki pase de 1843, kote Bwaye te ale, jiskaske nou rive 1957, yo te konsève menm koulè drapo Pétion te fè a. Kote rele Nissa Sajè, Michel Domingue, Félicité Lucie Salomon, te gen yon bann lòt, Tirésia Simon Sòm, non, Tirésia Simon Sam, non Alexis, te gen anpil, Tangrèt, Tangrèt Auguste, tout sa yo, ke nou site kèlke sa, Senatus Leconte, eksetera, yo te konsève koulè drapo ble e wouj, etòf blanch ak palmis lan ke Pétion te kreye a. E sesi, sa te pouswiv jiskan 1957, lòske lekriven, le poète, l'ethnologue François Duvalier pwal pran pouvwa, ki se te yon nonm, se te yon etnològ ki te fè dè rechèch ekstraòdinè, ki konnen valè premye koulè nasyon an, li te tounen ak drapo nwa e wouj la. Menm si nan mitan l, li te konsève palmis lan e tòf blanch lan, avèk lè bonè fijyè. François Duvalier règne de 1957 jusqu'à 1971 avec le drapeau noir et rouge ki te etabli pa l'empereur Jean-Jacques Dessalines, le drapeau noir et rouge ki te enskri kòm le premier drapeau de la nation haïtienne de 1957 à 1971. Après sa mort, il était remplacé par son fils Jean-Claude Duvalier de 1971 à 1986, ki te konsève menm koulè drapo a, e le drapeau noir et rouge te flote, te règne de 1957 à 1986, environ 29 ans. Et après la chute des Duvalier, gen yon gwoup dòm avèk emosyon, menm jan lòske nou te kreye le drapeau bleu et rouge avèk emosyon le 18 mai 1803, se menm emosyon sa a ki ta pral kreye le drapeau, pral fè nou retounen avèk le drapeau bleu et rouge de Pétion en 1987. Raple nou listwa retwoaktiv. Sa k pase yè la, li ka pase jodi a. Lòske nou fenk soti nan esklavaj e ke Desalin, atravè, avèk sèzòm, te jire pou yo pa janm retounen nan esklavaj. E sa k fè Desalin te fè konstwi dè fò, paske li te pè au retour offensif des Français. Dè fò. E Desalin, yo te konsidere kòm yon diktatè, se konsa yo te akize l pou pèmèt ke yo te tiye l. Paske Desalin te tyen aske nèg yo kontinye travay. E pa paske w lib pou w pa travay. Y ap peye w, men fò w travay paske li te bezwen lajan an. Li te bezwen richès la pou te nan tè lan. Li te bezwen kafe a, li te bezwen kakao a, li te bezwen endigo a, li te bezwen tout lòt bagay pou te fè echanj, pou te jwenn zam, pou te konsolide endepandans lan. Nèg yo pa t renmen l pou sa paske li pa t pwogram yo sa. E se menm efori sa ke nou te vin genyen an 1987, aprè la chute des Duvalier, ke nou te konsidere kòm boule dure, kòm diktati. Tout sa lè Duvalier te fè, te gon tandans pou yo te chanje l, tankou chanje koulè drapo, tankou retire sèman di drapo a, yo pa enstwi l lekòl ankò, tankou m ta ka di w, on bann enstriksyon, liv ki te genyen nan lekòl ayisyèn nan, enstriksyon sivik e moral, liv ki te konn ap pale timoun yo de valè lapatri te dwe genyen, tout sa k te genyen lekòl, on bann bagay, ofirammezi ap deteryore, yo chanje on bann bagay. tankou m ta ka di w, tout sa Duvalier te fè nan diktati la, vin gen yon sa k rele yon sòt de, kòman moun yo di sa menm, pwoblèm ki gen konsi depi yo wè l, yo twouble, yo anvi chanje l. Yo anvi retire sa, mete sa. Donk, se sa k te rive nan moman an 1987, makout pa ladan l, tout sa yo te antre, vin gon sètèn fobi. Depi yo tande Duvalier, tout moun pè. Makout pa ladan l, eksetera. Donk, sa vin fè ke yo chanje yon bann bagay, yo vin retounen avèk drapo ble, blan, wouj, avèk etòf blanch nan mitan, palmis lan, òneman yo, bonè fijyen, tankou lè Pétion te kreye l la. E ke se drapo sa k ap flote jiskaprezan. Drapo sa, ki se le drapeau de Pétion. Men ou wè le drapeau de Dessalines, ou wè le drapeau de Jean-Jacques Dessalines, le père de la patrie. Ki vrè koulè drapo peyi Dayiti? N ap pran yon ti poz mizikal. N ap tande la voix de Jacques Sauveur Jean. Yon mizik ke nou, nan jenerasyon nou an, ki fè nou konprann la valeur de peyi Dayiti. Mizik sa rele Ayiti Cheri. Ann pran ti tan, li an kreyòl. Tande tèks la. Tande melodi a. Se 1, men tande le texte que l'artiste a pondre pou montre nou lanmou ke l gen pou peyi Dayiti, pou montre nou Ayiti sa a, kòman se yon Ayiti ki te bèl anpil. Nan peyi m, solèy leve chak jou. Se tankou yon paradi. Ayiti cheri, la voix de Jacques Sauveur Jean. Flè pouse nan chak sezon ki anpeche m pati kite l. Ayiti cheri. Anndan vant ou m sòti lèt manmèl ou k nouri m. Ayiti cheri. Boubon jan pye mango wosiyòl k ap chante. Ayiti cheri. Lanmou ap blayi nan kè m pou ou. Nou sot fè yon istorisite, yon rale mennen vini, yon ti bat bouch sou diferan transfòmasyon ke drapo ayisyen an te sibi de lè Christophe Colomb, 1492, rantre nan ti kwen de tè sa a, nan zile sa a, pou rive jiska 1987, kote ke nou pral genyen dènye transfòmasyon drapo a, dapre konstitisyon 1987 la. Ti rale sa a, l ap pèmèt ke nou konprann ki vrè koulè drapo peyi Dayiti. M pa pral reponn kesyon sa a. Men si nou pran tan nou, nou pran san nou, n ap mande a tout moun ki deja abòne avèk nou, distribye l, pale ak lòt moun, voye l ba lòt moun, e pataje l ak lòt moun, diskite pou nou eseye konprann, pou nou di ki vrè koulè peyi Dayiti, drapo a. Èske nou pa pèdi idantite nou apati de drapo a? Èske se le drapeau bleu et rouge, étoffe blanche avèk palmis lan, òneman yo, bonè fijyen an, èske se li? Oubyen èske se le drapeau noir et rouge ke Dessalines li menm, daprè la constitution de 1805 te kreye? Èske pa gen pwoblèm mistik oubyen yon pwoblèm sikolojik, oubyen m pa konnen ki tip de pwoblèm ki genyen? Ansanm, nan kòmantè yo, nou pral wè kisa nou menm Ayisyen nou pral di. Èske reyèlman pa ta dwe genyen yon chanjman de la couleur du drapeau? Èske nou a kontinye adopte pou le peyi d'Haïti le drapeau de Pétion oubyen le drapeau de Dessalines? Kiyès ki vrèman le père de la patrie haïtienne? Èske se Jean-Jacques Dessalines? Èske se Alexandre Pétion? De kiyès nan yo nou dwe adopte drapo yo? Èske se le drapeau de Jean-Jacques Dessalines oubyen le drapeau de Alexandre Pétion? Sonje ke drapo ke nou te genyen, malgre nou te di ke se yon drapo ki te fèt avèk efori, le 18 mai 1803, c'était le drapeau bleu et rouge avèk yon grafiti Liberté ou la mort. Men le drapeau ke Toussaint, ke Pétion pral fè aprè l'assassinat de Dessalines, c'est le drapeau bleu et rouge muni d'une étoffe blanche avèk yon palmis ladan l, ki genyen ladan l des ornements et le bonnet phrygien. Drapo sa a, se kòmsi c'était le drapeau bleu, blanc, rouge. Chak fwa w gade l, si w pa konn li, ki koulè w ap wè l ye? Bleu, blanc, rouge. Se pa menm drapo sa ki te fèt an 1803. Pétion se yon lòt drapo ke l te fè. E drapo sa k ap flote la a, ki reprezante le drapeau de Pétion, nou bezwen poze tèt nou kesyon. Ki vrè koulè drapo peyi Dayiti? N ap kite nou avèk kesyon sa a, nou bezwen jwenn nan kòmantè kisa n ap di, kòman nou pwal balanse l. Mwen pa yon toutis, mwen pa yon istoryen, m se yon senp chèchè, n ap eseye etidye ansanm ki vrè koulè peyi Dayiti. Yon Ayiti pwospè, yon Ayiti ki te bèl anpil. Yon Ayiti ki fè nou konnen kilè pwal gen prentan, kilè ete ap rantre, kilè nou pwal ann ivè. Yon Ayiti ki toujou prèske gen menm tanperati lan, kèlkeswa sezon ke w genyen an, ke w prentan, ke w ann ivè, ou jwenn menm bagay lan. Ke w ann ete, ou kapab viv menm moman yo. Anpil frechè, anpil pyebwa, anpil plaj, anpil plezi, anpil zòn istorik. Se yon zòn ki bokou pli bèl. C'est le joyau de la Caraïbe. Ayiti sa a, se li menm pwal envite nou tande, sous les plumes de Michaël Benjamin, dit Mikaben, Ayiti se. Bòn odisyon e n ap tounen. Ayiti se bèl lanmè, se bèl montay ak bèl rivyè, se bèl plaj ak pye kokoye, bèl peyizaj ak bèl koulè. Ayiti se sant kafe k ap monte nan nen m lematen, se sant lawouze k fenk poze pou flè dizè ka boujonnen. Ayiti se Basen Ble, Kaskad Pichon avèk Sodo, se Akaden, Lasitadèl, se Labadi ak Marigo. Ayiti se Lavale, se Pò Sali ak Zabriko, se Mòn Lasèl, Pik Makaya, se Mamlad ak Mòn Bilbowo. Ayiti cheri, pou jan mwen renmen w, mwen vin depoze ti kè mwen nan men w. Ayiti cheri, pou jan m adore w, pa gen anyen k ap janm fè mwen kite w. Ayiti cheri, pou jan mwen renmen w, mwen vin depoze ti kè mwen nan men w. Ayiti cheri, pou jan m adore w, pa gen anyen k ap janm fè mwen kite w. Nou pral fè nou tande yon tèks de Sidon Joseph ki pral chante pou nou Ayiti. Byen avan, mwen vle nou fè yon ti refleksyon sou ti bat bouch nou sot fè, ti rale mennen vini nou sot fè, sou diferan transfòmasyon drapo ayisyen an. Yon ti bat bouch nou sot fè sou larive de rapas, sou larive de ravisè de 1492 ki t ap eksplwate ti kwen sòl sa a. 1492, Fransè yo debake. 1503, yo fèt vini dè Nwa d'Afrik. Fen sezyèm syèk pou rive 1625, Fransè yo debake, Anglè te debake, Ameriken debake an 1915 pou eksplwate ti kwen de tè sa a. Jodi a nou dozado. Jodi a yo di se nou menm ki pi pòv nan emisfè mond lan. Jodi a yo di se nou ki sovaj. Yo trete nou de tout sòt. Èske nou travay pou sa? Èske lanprè Jean Jacques Dessalines te travay pou sa? Nou bezwen fè yon retou de konsyans. Nou bezwen panse a lavenir. E nou menm ki la, kisa n ap kite kòm eritaj pou jèn yo? Èske se ti sourit nou blije ap chante tout tan? Èske se koupi, danse, leve, bese leve pou nou kite sèlman kòm eritaj? Kisa n ap kite kòm eritaj pou jèn yo? Nou anvi tande nou nan kòmantè. E sa k fè nou vini avèk emisyon Boulevard sur les artistes. Boulevard des artistes, kote nou reyini an tout atis yo, avèk antisipasyon. Nou pa t prevwa fè emisyon jodi a. E sa k fè nou te voye yon anons pou nou. Gen anpil moun ki gentan kòmanse abòne. Nou te di yo byento n ap tounen. Men sa nou wè ki sot pase pandan 18 me sa a. Kote ke tout moun, tout kote, te prefere ap danse, vire ren yo, pran plezi, san ke yo pa te pran ti tan pou yo fè yon refleksyon sur la valeur du drapeau haïtien. Yo pa pran ti tan pou yo fè yon ti refleksyon pou pale de enpòtans peyi a. Dènyèman, m ap tande yon moun nan radyo k ap di yo wont di yo se Ayisyen. Lè yo rive yon kote, tèt yo atè. Lè yo mande yo sa k ap pase nan peyi Dayiti, tout moun tèt bese. Mwen santi m endinye. Se sa k fè jodi a, mwen pran mikwo m pou m di mwen reprann baton vyeyès mwen. Mwen reprann zam mwen ki se mikwofòn, microphone sa a. Mwen reprann zam mwen pou m di Ayisyen leve! Ayisyen leve tèt ou! Gade tout moun nan zye, paske w se yon gran pèp, ou se yon grand nasyon. Ou se yon gran pèp, ou se premye pèp nwa ki di aba lesklavaj. Nou se nou ki kreye le dwa de lòm. Lame desalinyèn lan tèlman te yon grand ame, gen anpil gran peyi nan mond lan k ap imite lame desalinyèn lan. Kòman ke yo t ap gen yon seri de konba. Kòman yo te chwazi le plan de guerre pou yo kapab gen. Yo pa t gen anpil sòlda tankou Lafrans te genyen, men yo te gen yon plan de batay ki pèmèt yo goumen, yo genyen lagè lan. Gen anpil lòt peyi ki imite nou, sa yo rele gerira, pou yo kapab genyen batay pa yo, pou yo kapab planifye yon seri de batay. Ayiti pa t sèlman libere tèt li. Li te fè drapo, li te ede Bolivar, ki t al batay pou te kreye la Grande Colombie. La Grande Colombie a lepòk ki te gen Panama, Pewou, li te genyen ladan l e Kolonbi menm, Venezuela, anpil lòt peyi nan Amerik di Sid lan. Ayiti te lite pou l te ede yo pran endepandans. Ayiti t ale pli lwen. Jean-Jacques Dessalines a lepòk, le gouverneur, l'empereur de l'île, li te menm ekri Lèzetazini pou l te di Etazini, M ap peye w pou esklav yo jis pou libere yo. Youn nan bagay ki te ekri nan Konstitisyon 1805 lan, te di kèlkeswa moun atravè lemonn ki santi w an danje, ou santi ke ou enprenye, ou santi gen chenn nan pye w, chenn nan men w, ou nan esklavaj, vin Ayiti. Depi w vini, w ap lib. Se te sèl peyi, le premier et le seul, ki te di tout le monde dwa, ki ap viv, ki fèt, dwa yo egal. L'abolissement de l'esclavage, se lakay nou li sòti. Se premye nèg ki gade yo kale je l nan je blan. Ou se Ayisyen. An depi de tout choz, an depi de tout difikilte ki gen, an depi de tout pwoblèm ki gen lakay, pa bese lèbra, pa bese tèt devan moun. Reste la tête haute. Tankou tèks mizik lan nou sot chante a di, la tête haute, nou fèt pou n kapab rete la tête haute, puiske nou se Ayisyen, le premier des Noirs, le premier peuple noir indépendant, le premier qui a conquis notre indépendance à travers les armes. Lendepandans nou akapare l ak fòs nou, se pa kado blan te fè nou. La voix de Sinon Joseph, Haïti. Ayiti bèl fanm, ou mache nan tout san m. Mwen renmen w jouk mwen vle fou, kou rara k renmen banbou. Kankou pitit zantray ka chache chimen lakay, pou yo sa vin chante Ayiti cheri. Nou pral tèmine emisyon an e nou vle remèsye tout atis ki te aksepte avèk antisipasyon reyini yo an ijans sou le boulevard pou nou kapab chita ansanm pou nou panse kòman nou kapab e ede les jeunes d'Haïti, kòman nou kapab ede pèp ayisyen an pou kapab konprann le ki vrè koulè drapo ayisyen an e pou kapab ede yo konprann lenpòtans di drapo, pou kapab ede yo konprann ki valè ke Ayisyen ta dwe gen nan mond lan, malgre tout kote nou pase y ap kouri dèyè nou, men nou dwe rete la tèt wot, nou dwe rete fyè, paske nou se Ayisyen, le premye ki a, ki fè yon sèten, yon bann bagay ke anpil lòt moun pa janm fè jiskaprezan. Le premye ki te defye la premyè pwisans mondyal, se le premye. Nou menm, se yon pèp ki dwe gen anpil respè, ki ta dwe gen anpil respè. Men si ou menm, ou pa fè valè, ou pa gen moun k ap ba w valè. La liberté, ça ne se donne pas. Ça s'accapare. Se rape w rape libète. Se goumen w goumen pou libète. Men lè yo fè yon moun kado libète, yo ba w libète, se ou ki ta dwe pè lopresè ki ka retounen nenpòt ki lè. Nou vle remèsye tout atis ki te ede nou pou nou kapab reyalize premyè emisyon sa a, menm si l fèt avèk antisipasyon. Men nou pa t prevwa l jodi a, men nou te santi nou gen yon santiman patriyotik ki pou te di nou pale jodi a di drapo ayisyen. Jodi a se 20 me ki fè 220 tan di drapo konstitisyonèlman etabli, di drapo de la nasyon ayisyèn. Nou te pran ti tan pou nou te pale jodi a, yon ti rapèl, yon ti rezime, e ke nou kite ou menm pou kapab poze tèt ou kesyon. Ou menm, atravè kòmantè yo, ede m pou nou kapab balanse. Mwen te di nou l deja, mwen pa yon toutis, mwen pa yon istoryen, m se yon senp chèchè. Kapab gen kritik. Nou kapab diskite ansanm pou nou kapab di ki vrè koulè drapo peyi Dayiti. Avan n ale, nou p ap sispann remèsye l'artiste Michel-Ange Basile, Carole Demesmin, le groupe Kata, Marie Michelle Sorel, Michel et Michael Benjamin, dit Mikaben, Jacques Sauveur Jean, Sino Joseph e dènye mizik ke n ap kite nou avèk li. M envite nou pou nou medite tèks la. Se la vwa de Michael Stecy Pierre, Ayiti, dlo nan je. Ayiti, dlo nan je, avec l'artiste Michael Stecy Pierre. Bonne audition et à la prochaine. Ayiti, tè montanye, bèl dè Zantiy. Tu es troublée à jamais et tu retrouveras ton calme lorsque les écrevisses commenceront à marcher en avant. Sa se pawòl Rèn Anacaona. Aprè Christophe Colomb te fin debake.